Plek plek epi boom! Non pa m se Kalash, byenvini sou channel YouTube Rire Bonheur First, channel kote w ap jwenn konsèy, tutoriel avèk anpil enfòmasyon. Jodi a nou pati pou yon nouvo tutoriel kote nou pral eksplike w kòman pou konfigire WhatsApp ou Facebook ou Instagram sou mesaj otomatik. Kisa mesaj otomatik lan ye? Se yon mesaj ke w pwograme la, nenpòt moun ki ekri w, li tou jwenn li otomatikman. Ki jan de moun li itil? Li itil moun ki gen biznis, moun ki okipe anpil, avèk moun ki rive nan yon peryòd kote tout moun ap kontakte l on kou. Boom! La nan videyo sa m ap montre nou kisa k mesaj otomatik lan. Aprè m tou pwograme l, depi moun nan voye Bonjour, comment vas-tu? L ap tou resevwa Je vais bien, merci et toi? M pran lòt telefòn pou m kapab montre nou egzanp lan. M pral ekri bonjour comment vas-tu? Apre sa, m ap voye l ale. Nou wè l, bonjour comment vas-tu? M voye l ale, wè. Otomatikman, m resevwa yon mesaj. Sorry si nou tande kèk ti bri, paske aktyèlman la, mwen sanse tou pre lari, e nou ka tande ti bri machin oubyen moto k ap pase paske nou pa sou mikwo. Pou kapab voye mesaj otomatik sou WhatsApp, sou Facebook, avèk sou Instagram, li senp. Premye sa w ap gen pou fè, w ap gen pou download yon aplikasyon sou Play Store. Nou prale sou Play Store, w ap ekri WhatsAuto. Apre sa, ou pral telechaje aplikasyon sa a. Mwen menm, m gentan telechaje l deja, li enstale sou telefòn mwen bon ti moman. Lè w fin telechaje l, w ap aksepte tout sa l di w pou aksepte yo. Apre sa, w ap ouvri l. W ap antre sou li. Lè w antre sou li, w ap ateri sou paj dakèy lan. Notifikasyon sa li p ap aktive. W ap aktive l, voye l sou vè. Apre sa, tèks w ap ekri pou nenpòt moun ki ekri w pou yo kapab jwenn li de manyè otomatik, w ap tape l la nan texte de réponse automatique. Tankou mwen menm, mwen ekri, Je suis Kalash, bienvenue sur Rire et Bonheur First. Apre sa, mwen voye l ale nan ti flèch ki anlè a. Apre sa, pou kapab konfigire l pi byen toujou, ou kapab ale nan kontak, gen plizyè chwa. Ou ka chwazi pou nenpòt moun ki ekri w pou l tou jwenn mesaj sa. W ap seleksyone toutes les personnes. Men, si tankou se de moun espesifik ou vle mete sou lis sa, pou lè yo ekri w pou yo jwenn mesaj sa, ou pral seleksyone ma liste de contacts epi ou pral nan ti plis sa ki la a, anba a la a. Apre sa, w ap seleksyone tout moun nan kontak ou, ou ta renmen jwenn mesaj sa imedyatman yo ekri w. Oubyen tou, ou kapab fè envès lan. Sa vle di w ap seleksyone tout moun ki nan kontak ou, ou pa vle jwenn mesaj sa lè yo ekri w. Apre sa, si ou seleksyone sauf mes contacts téléphoniques, sa vle di depi nimewo moun nan anrejistre sou telefòn ou, li p ap resevwa mesaj sa de manyè otomatik. Apre sa, ou kapab aktive l sou gwoup yo tou. Sou gwoup yo, se prèske menm bagay lan. Lè w ale nan reglaj la, ou ka mete l sou tout gwoup. Lè yo voye yon mesaj, w ap tou jwenn li, oubyen tou, ou ka chwazi nan ki gwoup pou sa fèt, oubyen tou, nan ki gwoup moun pou sa pa fèt tou. Apre sa, lòt opsyon ki genyen, ou prale la nan 4 ti kare sa yo. Ou prale nan aplikasyon, priz, etc. W ap klike sou li, kounye a la, ou pral seleksyone sou tout sit, sou tout aplikasyon ou ta renmen, depi moun nan ekri w, li jwenn mesaj lan de manyè otomatik. W ap seleksyone WhatsApp, w ap seleksyone Messenger, w ap seleksyone Instagram. Si ou gen lòt aplikasyon toujou, tankou Twitter oubyen WhatsApp Business, etc., Telegram, Messenger Lite, ou ta renmen pou lè moun ekri w sou yo tou, pou yo jwenn mesaj otomatik sa, ou kapab seleksyone yo. Men mwen menm, m gen sèlman 3 aplikasyon sa yo, se sa k fè se sou yo sèlman m ap fè l. Kounye a la, depi w gentan seleksyone WhatsApp, Messenger avèk Instagram, depi moun nan li ekri w sou Messenger, li ekri w sou WhatsApp oubyen sou Facebook, l ap jwenn mesaj sa ke w te ekri la a, Je suis Kalash, bienvenue, l ap jwenn li de manyè otomatik. Apre sa, lòt fonksyonalite ki enteresan ankò, se ke gon kote ki make de bienvenue an, sa vle di imedyatman moun nan li premye ekri w, sa vle di lè moun nan li premye ekri w, sa vle di si l te konn ekri w deja, lè w aktive mesaj de bienvenue an, li p ap jwenn mesaj sa ke w aktive a. Men imedyatman moun nan se premye fwa li ekri w, l ap tou jwenn li. E li bon tou, si w gen yon antrepriz, lè moun nan ekri w, ou tou pwofite prezante antrepriz lan. Oubyen tou, si w ap redirije moun nan lòt kote, ou tou pwofite fè sa. W ap gen sèlman pou ale nan message de bienvenue, ou klike sou kreyon an. Apre sa, ou ekri sa w ap ekri an. Mwen menm m te gentan ekri, Je m'appelle Kalash, bienvenue sur Rio Bonheur First. Apre sa, w ap seleksyone l pou l kapab notifye. Kounye a la, imedyatman yon moun li ekri w sou WhatsApp, sou Messenger oubyen sou Instagram pou la premyè fwa, l ap tou jwenn mesaj sa. Fonksyonalite ki pi bèl, ke m itilize plis, ke m pi renmen an, se repons pèsonalize. Repons pèsonalize an, se ke lè w fin antre sou li, apre sa w al nan ti flèch sa pou kapab kreye youn. Li senp. Ou pral chwazi swa yon fraz tout fèt, tankou si moun nan voye ba ou kòman Comment vas-tu? Pou mesaj sa, ou kapab pwograme yon repons pèsonalize pou li. Sa vle di, imedyatman mesaj sa li vini sou telefòn ou, ou ka ekri, Ça va? Merci. Et vous? Sa vle di la, imedyatman ke w enstale l konsa sou exact match, exact match. Sa vle di imedyatman se sou sa ou fè l, apre sa ou voye l ale. Depi moun nan li voye comment vas-tu ba ou, jan w ka wè l anlè a, l ap tou resevwa ça va merci et vous. Apre sa, lòt mwayen ki yon ti jan plis teknik ou ka fè l, ou ka ale sou dezyèm opsyon an, kontyen. Apre sa, ou seleksyone de mo kle. Apre sa, ou separe avèk vigil. Tankou bonjour, oubyen salut, oubyen ankò bonsoir, eksetera. Depi moun nan voye yon mesaj, li gen mo sa yo ladan, epi se sa ou te seleksyone, imedyatman moun ap resevwa mesaj sa. Sa vle di, li te mèt te ekri yon long mesaj, depi li met bonjou ladan, l ap resevwa mesaj sa. Li te mèt te ekri yon lòt mesaj, depi li met salut ladan, otomatikman, l ap resevwa mesaj sa. Pa bliye, ban m fè yon ti rezime pou nou. Ou prale sou Play Store, w ap telechaje WhatsApp Auto. Apre ou fin telechaje l, w ap antre sou WhatsApp Auto a, w ap konfigire l. W ap voye l, w ap aktive l la nan bouton sa. W ap ekri tèks ou ta renmen moun nan resevwa a la. Apre sa, ou prale la, ou prale nan aplikasyon prise en charge, epi tou w ap seleksyone tout aplikasyon ou ta renmen lè moun nan ekri sou yo, pou moun nan tou jwenn repons. Plèk plèk epi boom! Si w te renmen videyo sa epi ou renmen jan de konsèy sa yo, pa bliye pou w abone a channel lan pou w pa rate okenn nan pwochèn videyo nou yo paske n ap soti on nouvo videyo chak mèkredi. E pa bliye tou, Ribrik sa fè pati de yon sezon ki gen 12 epizòd ladan. Nou fè l sou telefòn, men nou gen lòt sezon nou pral fè ankò, swa sou seksyalite oubyen relations humaines. Poutèt sa, nou òganize yon vòt sou Instagram. Ekri Rire Bonheur First sou Instagram, apre sa vote. Pwochen sezon an, èske w vle nou fè l sou seksyalite oubyen relations humaines? Relations humaines nan se kòman pou kapab fè nouvo zanmi lè w rive nan nouvo espas, kòman lè moun ap trip sou ou pou kapab reyaji. Pou sa pa twò afekte w, seksyalite a menm, nou gentan konnen sa l ye deja. Plèk, plèk, epi.